Bonjou, bonswa entènèt, se toujou yon plezi pou nou kapab antre lakay ou e n ap salye w kèlkeswa kote w ap tande nou. E n ap di ou mèsi a ou menm ki pran tan w pou gade videyo nou yo, mèsi a ou menm ki toujou pataje yo, mèsi a ou menm ki kite yon kòmantè, ki kite yon like pou sou videyo nou yo. Sa fè nou gran plezi e nou di w mèsi pou sa. E nou p ap janm sispann di w mèsi pou sa. Mwen menm, nan sitiyasyon peyi sa a oubyen peyi m, Ayiti ap travèse la, li pa nòmal pou m ta rete bwa kwaze oubyen pou m ta rete bouch pe pou m pa pale oubyen pou m pa degaje santiman ke m santi anndan m. Nan sitiyasyon peyi sa a twouve l la, li pwobab, pwen entèwogasyon oubyen pwen, pou m te kapab di Ayisyen, konpatriyòt frè m avèk sè m yo, kèlkeswa nan sitiyasyon oubyen kèlkeswa nan tchouboum peyi sa a twouve l la, nou mèt di se politisyen nou yo avèk Ayisyen san vègòyn yo, oubyen Ayisyen ki pa pran responsabilite yo, oubyen Ayisyen ki swadizan di yo se Ayisyen, men ki pa swiv liy peyi an. Paske nan sitiyasyon sa ke Ayiti twouve l la, nou mèt di se nou menm, se nou menm Ayisyen ki mete tèt nou nan sitiyasyon sa. E se nou menm ki pou rezoud pwoblèm nan. Paske pwoblèm nan, se nou k kreye l. Se nou menm ki genyen vrè solisyon an. Vrè solisyon an li p ap sòti nan lòt peyi. Vrè solisyon an li p ap sòti nan peyi etranje. Vrè solisyon an p ap sòti nan entèvansyon militè jan nou tande l lan. Men vrè solisyon an se nou menm. Vrè solisyon an ki kote li ye? Li sòti nan konsyans ke nou menm, chak grenn Ayisyen pral pran pou yo bay peyi sa a yon lòt oryantasyon, pou yo bay peyi sa a yon lòt konjonkti, pou yo bay peyi sa a yon lòt vizaj atravè mond lan. Wi 7. Politisyen san vègòyn, politisyen san kolòn vètebral, politisyen kriminèl mete peyi sa a nan sitiyasyon ke l ye an. Avèk nèg sa yo ki kenbe zam sa yo. Wi 7. Politisyen an ka pote l ban nou, men omwen anndan nou, imen an, imanis lan, èske vrèman li egziste anndan nou? Avèk entèvansyon militè sa a ki gen pou antre nan peyi Dayiti an, opinyon pa m, mwen menm, si m te nan polis nasyonal, si m te nan ti kras militè sa a, otomatikman, entèvansyon militè sa a pile sòl peyi Dayiti an, mwen tou remèt demisyon m. Sa se konviksyon pa m. Paske nèg sa yo, yo pa gen respè pou polisye yo. Nèg sa yo, yo pa gen respè pou militè yo. Otomatikman, entèvansyon militè sa a te mete pye pye l nan peyi Dayiti, mwen menm m t ap demisyone. An nou pran egzanp, si nèg sa yo te bay valè avèk polisye nou yo, si nèg sa yo te bay valè avèk lame Dayiti, Èske se siyen yo t ap siyen pou yon entèvansyon militè? Non. Kisa yo t ap fè? Yo t ap mande moun peyi sa yo, swadizan ki di yo se zanmi yo a, e m ap fè yon ti rektifikasyon, paske m pa konnen nan ki inivèsite oubyen nan ki fakilte nèg sa yo te al aprann diplomasi yo a. Petèt, si nèg sa yo ki aprann diplomasi sa yo, yo te aprann sa yo te aprann nan ap byen nan fason ke yo te ansenye yo an, yo t ap konnen pa gen peyi sou latè gen zanmi. Pa gen peyi dami vre. Lorsqu'il s'agit de enterè, pa genyen zanmi nan sa. Pa gen pyès peyi sou latè ki gen peyi zanmi. Peyi ap defann enterè peyi yo. Ayiti toujou ap tande peyi dami d'Ayiti, lè nou pran Taywann, lè nou pran Etazini, lè nou pran Lafrans, Kanada, èske vrèman yo se zanmi nou vre? Etazini ki ap chouchoute Ayiti an, se paske li gon li wè enterè l. Se paske li wè sa l bezwen. Se paske li wè sa l ap chèche. Se pa zanmi nou ye vre. Peyi pa genyen zanmi. Lorsqu'il s'agit de intérêt de yon peyi, pa genyen zanmi nan bagay sa. Toutan w toujou tande peyi dami d'Ayiti. Si w te gen zanmi, si peyi Dayiti te gen zanmi vre, l pa t ap nan eta sa. Si peyi Dayiti te gen zanmi vre, l pa t ap nan sitiyasyon sa ke l twouve l jounen jodi a. Frè m avèk sè m yo, sitiyasyon peyi Dayiti an, se nou menm ki pou pran konsyans. Linyon fè la fòs sa ke n ap pwone a, se nou menm ki pou ini nou. Rezon ki fè peyi sa yo pa vle nou ini nou, se paske yo konnen lè nou ini nou kisa ke nou kapab, ravaj ke nou kapab fè nan mond sa. M ap di nou, frè m avèk sè m yo, wi nou kapab. An nou mete tèt nou ansanm. An nou ini nou. E lè sa a n ap wè ki mèvèy ke n ap fè nan mond lan. Se pou rezon sa yo pa vle kite nwa yo ini yo, se paske yo konnen linite nou dè nwa li ka fè eksplozyon. An nou ini nou e konsa n ap wè ki potansyalite n genyen devan mond lan. Se te zanmi nou, Gary Darena. N ap kwaze pou yon lòt videyo trè byento.